Amen. Le Saint-Esprit lui rend témoignage que je suis enfant de Dieu. Amen. Qui est ce roi de gloire, donc le Dieu très haut. Voilà le roi de gloire, c'est l'Éternel des armées. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel et nous a secourus. En dépit de tout, Bondye toujou rete Bondye paske li pa janm sispann fikse rega li sou nou. Ki fè ke nou kapab gon souri, yon jwa, yon kontantman. Donk nou santi se yon privilèj pou ke nou di tout glwa, remèsiman, onè, se pou Bondye li sèl merite pou toujou. Amèn.